Mon ami oh, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen kontan wè nou ankò jodi a nan videyo sa a. Ebyen jodi a nou pral wè ansanm 3 gwo erè Ayiti pa dwe fè pou l kapab rete nan mondyal la. Mondyal 2026 lan se pa yon senp rèv ankò. Se yon reyalite ki la, anba je nou, la devan pòt la. Pou nou pa fè yon pas kout, fòk nou aprann nan leson k pase yo. Gen de erè si nou repete yo, rèv sa a ka tounen yon dezas. Jodi a sou Radyo Gama, nou pral gade 3 gwo erè Ayiti pa dwe fè si tout bon vre li vle rete nan gwo randevou mondyal sa a. Koute byen, paske dènye a se li k toujou fè nou pi mal. Pou w ka resevwa notifikasyon tout piblikasyon nou yo, abone, like, ou ka kòmante tou, men pa bliye pataje l on fason pou plis moun ka dekouvri piblikasyon nou yo. Rete la, n ap tounen. Mèsi paske w ret konekte. San pèdi tan, erè nimewo 1. Premye erè a se yon maladi nou gen depi lontan. Pèdi konsantrasyon lè match la prèt pou fini. Nou wè sa nan match kont Pewou a. Nou wè sa plizyè fwa deja. Nan nivo mondyal, yon sèl segonn distraksyon peye kach. Grenadye yo dwe aprann jwe ak menm entansite a depi nan premye kout siflèt la rive nan 90èm minit la ak tan adisyonèl yo. Nou pa ka ap gade revèy pandan boul la ap woule, paske toutan abit pa sifle, balon pi rèd. Dezyèm erè a, se twòp depandans sou eksplwa endividyèl. Anpil moun panse yon sèl jwè kapab sove nou. Nou gen talan, wi, nou gen Nazon, nou gen Danley, nou gen kont lòt ankò. Men, foutbòl modèn lan se disiplin taktik ak jwèt an ekip. N ap bloke devan ekip ki byen òganize, tankou sa nou pral jwenn nan mondyal la. Nou sonje 7 0 Brezil te pran nan men Almay, tout sa paske yo te gen espwa yon sèl nèg, Neymar. Ebyen, Grenadye yo dwe jwe tankou yon sèl kò, yon sèl blòk. Sa k ta vle di, ou ka rive nan bouch gòl la, gon jwè ki pi byen pozisyone pase w, li remèt pas la. Twazyèm erè, se move jesyon emosyon ak katon initil. Sa rive souvan kote abit la bay yon katon jòn oswa wouj pou aksyon ki pa nesesè, jis paske nè monte nou. Nan yon konpetisyon tankou mondyal la, pèdi yon jwè kle pou yon sispansyon, se pwòp tèt ou w ap tire nan pye. Nou bezwen gèrye sou tèren an. Men, se gèrye ki gen tèt frèt, ki konn kijan pou yo jere presyon abit ak pwovokasyon advèsè. Kontrèman a sa anpil moun kwè, Ayiti gen gwo potansyèl pou l fè sipriz nan mondyal la. Men fòk nou sispann bat tèt nou ak pwòp erè nou yo. Se te analiz pa m pou jodi a. E ou menm, ki lòt erè ou panse Grenadye yo dwe evite a tou pri? Ekri l nan kòmantè yo. Ann fè deba a mache. Pa bliye abòne si se premye fwa w ap gade nou. Epi pataje videyo sa ak tout fanatik seleksyon an. N ap chanje pawòl la. Grenadye alaso, sa ki mouri, n ap pouse yo! Mèsi tout moun. N ap wè nan yon lòt videyo.